Antame yon relasyon se pa bagay ki fasil ditou. Menm jan pa gen moun ki pafè a, se konsa tou pa gen relasyon ki pafè tou. Sa nou dwe konnen, tout relasyon dwe konstwi sou yon baz konfyans, respè, senserite ak lanmou. Nan videyo sa, Lunette Plus pote pou ou 7 erè ou dwe evite nan relasyon santimantal ou. Premye erè a se ideyalizasyon. Erè sa souvan rive nan kòmansman relasyon yo, kote yonn nan moun yo konn gen tandans gen yon pèsepsyon pafè de nouvo relasyon li a. Li fè yon chema pafè nan tèt li de nouvo patenè li pral gen nan vi l la. Li konn panse ke tout bagay yo prale woz pou li, men pou otan se pa konsa yo ateri vre. Meyè fason nou ka evite de pyèj sa, Nou dwe aprann konsevwa moun nan oubyen konsevwa relasyon nou an ak tout enpèfeksyon ki ka vini yo. Dezyèm erè a se eseye chanje lòt moun nan. Chak moun fèt avèk pwòp defo yo epi kalite yo tou. Se pou n di w ke chak moun gen pwòp abitid pa yo. Moun k ap antre nan vi ou an pa ka chanje nati li vre. Se vre li ka modifye kèk nan yo, jis pou relasyon an ka byen fonksyone. Men toujou konnen moun la ap toujou rete moun li ye a. Evite pyèj sa a pou n ka sovgade relasyon nou yo. Twazyèm erè a se konparezon. Konpare relasyon w ak relasyon lòt moun oubyen konpare moun ki nan vi w lan ak yon lòt moun se yon gwo pyèj. Menm jan chak moun se yon moun apa, ebyen chak relasyon se yon relasyon diferan. Enpòtan pou ou se konstwi yon relasyon apati de pèspektiv pa w ak valè ou pataje ak moun ki nan vi w lan. Konsa, ou p ap bezwen nan konpare relasyon w lan ak relasyon lòt moun oubyen moun ki nan vi w lan ak lòt moun. Katriyèm erè a, se rakonte lòt moun sa k ap pase nan relasyon lan. Erè sa vini anpil fwa akoz de imatirite ki gen kay moun ki ansanm yo. Kote anpil nan yo souvan gen tandans al mache rakonte lòt moun sa k ap pase nan relasyon yo a, menm sa ki entim yo. Ebyen, ap rive yon moman w ap gen pwoblèm ak moun ou nan relasyon avèk li a. Nou te ka rekonsilye byen pwòp. Men lè ou konnen kantite moun ki gentan konn sa, l ap vin parèt kòm yon obstak. Meyè fason pou n evite pyèj sa, se sispann rakonte lòt moun sa k ap pase nan relasyon nou yo. Senkyèm erè a, se toujou vle gen rezon. Gen moun ki nan vi w, tout sa ki rive koze yon sousi. Yon disfonksyònman nan relasyon an pa janm gen anyen a wè ak yo, se toujou yon sèl moun. Relasyon p ap byen mache, se yon sèl. Gen pwoblèm pwojè nan relasyon an, se yon sèl. Gen pwoblèm afeksyon nan relasyon an, se yon sèl moun. Men ofinal, èske se yon sèl moun ki nan relasyon an? Men non, se pa yon sèl moun. Si toutfwa moun lan wè tout pwoblèm yo nèt yo repoze sou do l, l ap di cheri, m pa ka kontinye ankò, paske tout pwoblèm yo se mwen menm. Chache yon moun ki pa gen pyès pwoblèm pou ka viv avè l. Meyè fason pou n evite pyèj sa, se toujou konnen ke chak moun gen fot pa yo e toujou asime erè nou yo pou nou ka ale pi lwen nan relasyon nou yo. Sizyèm erè a, Se plis repwòch, mwens konpliman. Ou konn nan relasyon ak yon moun, ou gen enpresyon pou moun sa a, ou pa janm fè anyen ki bon. Jan w pale, jan w abiye, konpòtman w, efò akademik ak pwofesyonèl ou. Anfèt, moun nan toujou ap tann yon okazyon pou l kritike w pito, repwoche w. Men l toujou fèmen je l sou potansyalite w ou kòm moun. Nou dwe aprann fè ekilib la, repwoche, kritike lè se enpòtan, men aprann ankouraje, felisite, konplimante tou lè sa nesesè. Setyèm erè a se atitid obsesif. Fè jalouzi pou moun ou renmen an se yon bagay ki natirèl. Men lè santiman jalouzi sa chanje nan yon atitid obsesif, kote ou obsede pou moun sa, sa parèt yon pwoblèm. Ou pral anvi siveye l, mete kontwòl sou li, menm arive kloune l sou telefòn. Prive l de sa l ap fè elatriye. Nan sans sa, anpil relasyon kraze. Sa nou dwe konnen, apa de relasyon santimantal ou pataje avèk moun sa, moun ou ap viv avèk li a, li gen pwòp vi pa l. Pa prive moun nan de sa l ap fè. Pa chache yon fason pou gen kontwòl moun sa. Pa chache yon fason pou kloune l sou telefòn. Evite erè sa yo pou nou ka toujou soude nan relasyon nou yo. Se te yon plezi pou Byennèt Plis te antre lakay ou avèk bèl sijè sa. Pou n ka toujou egziste, li ret ak ou menm pou jèm, pataje, kòmante epi abòne. Mèsi, a la pwochèn.